Fòk zèv papa nou avanse. N ap wè gon ministè mwen renmen anpil, ministè pastè Amel. Tout moun yo, tout moun yo wè misye tankou papa, mwen renmen sa. N ap fòme yo, n ap fasil pou envesti sa li ye a nan yo. Konprann? Li aprann ministè a. Wè misye, si misye mouri, ministè a p gen anyen. Anyen. Li p gen anyen. Paske tout moun wè l tankou papa. Tankou papa. Bon, m pa pran anpil tan non, m ap pale konsa la. Wi, alò, an nou kouri fè yon lekti. Kote misye, wi, kote sa li ye, kote pianis la? Pianis la. Mwen renmen lè m ap pale m pran yon ti nòt wi mesye. Pianis la. Non pa fò vini mèt la. Nenpòt ti nòt ou kenbe pou mwen la bon wi. Ok wi mwen renmen sa wi mwen renmen sa. Wi nenpòt ti nòt. Wi mwen renmen. Gen maestro m nan la kanpe la li jwe piano nan do sèlman. Lè m pa gen pyès mizisyen m di misye pran piano an. Pran piano an. Paske son an bon pou mwen. Mwen renmen son mwen renmen son byeneme. Mwen renmen son. Menm jan Bondye renmen mizik. Bondye renmen mizik, mwen menm tou mwen renmen mizik. An nou kouri fè yon kout lekti. Alò, pi ba, ok, pi ba, mwen renmen maestro, ok, fon ti kras pi ba, pou m tande sèlman. Ok. Maten an m pral touche yon tèm ki difisil, yon tèm ki trè difisil. Yon tèm moun pa beni ladan l. Se pa yon tèm moun beni ladan l. Se pa yon tèm moun kouri di amèn fasil ladan l. Se pa yon tèm predikatè ede w preche fasil. Ou gen dwa chaje predikatè pou ba yo preche men l difisil pou w tande yo manyen tèm sa yo. Se kòmsi se yon seri de tèm ki tèlman charnèl yo pa enpòtan. Men epoutan, pastè yo gen obligasyon. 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 Depi yon pastè neglije responsablite l ap peye sa trè chè. Trè trè chè. M viktim, m viktim yon pwoblèm. Se pandan pwoblèm nan rezoud m wè tout erè, tout fay m te fè avan. Ministè m kòmanse depi 2014, ou konprann, m tèlman konsantre sou sanktifikasyon, m pa janm pale de lajan. M pa janm mande pèp la bay ofrann. Lè w ap pase yon legliz k ap reyini a 400, a 400, a 400 manm, lè m ap bay se bloke m bloke. Ebyen, lè yo pase balans anyèl legliz la, ofrann legliz la monte a 4 milyon. Kote 400 manm ap reyini, ap monte a 400 manm, epoutan, lè yo kounye a yo pran depans yo, depans yo ap monte a 5 mil, a 5 milyon, a 6 milyon. Kounye a, kote rès kòb sa sòti? Mwen ki mete yo. Mwen mete yo. Nou nan yon bèl lokal, lokal, bèl lokal, nou konn se lokal pa nou l ye. Nou konn se lokal pa nou, n ap ouvè kò nou, tout moun renmen lokal la. Tout moun ki vle marye, se lokal nou an yo chwazi. Nou konn, n ap ouvè kò nou, nou konn se afè pa nou. Aprè karantèn nan, yo di deyò. Se lè yo di nou deyò, nou pral konprann sa k rive nou la. Yo mete n deyò, tout legliz kòmanse reyini, nou menm, nou pa gen kote. Tout fidèl nan mache. Ou konnen, lè legliz la gen pwoblèm, moun ki plis afekte, si bèje a gen kè, si bèje a renmen nanm, si se yon vrè cure d'âme, moun ki plis afekte se li. Men, mwen wè lè legliz ap reyini, mwen pa ka reyini, m ap mache tankou yon mò. M pa konn si m anwo, m pa konn si m anba. Madanm mwen ap dòmi, mwen m la, je m kale. M pa konn sa pou m fè. Tout legliz kòmanse fè sèvis. Se yon bon lè m ap mache, m ap reflechi. Se kòmsi se yon vwa ki m di, bon, bon, ou gen bèl devan lakay ou sa a, epi ou chita w ap gade, ou pa fè anyen. Epi mwen, lè m ale pou m gade lakou a, m wè lakou a gen yon bèl ti espas, epi m wè kote m met machin mwen an, li fèt an L, m te ka kòmanse fè sèvis la wi. Epi m kòmanse fè netwayaj. mete pri la anlè. Legliz 400 manm la wi. M fè sèvis lakay mwen. Lè m di dyab la m pral fè sèvis. Jiska prezan te gen restriksyon. Dyak la ri. Dyak la di pa gen moun k ap vini. Moun ki dakò ak fòs mwen. M di non sè k rele Sè Olbert, bon zanmi m. Ami de priyè. M di Sè Olbert, m pral fè sèvis lakay la wi. Li di, e pas, yo p ap vini. Men m gon bagay lakay mwen. Ou wè lè w se lidè, lè pou pran desizyon. Depi w pa pran desizyon, paske sa w konnen k pase, se ou ki gen kè bèje a. Se pa tout moun k ap ka konprann ou. Gen desizyon w ap pran, se nòmal pou dyak la pa konprann paske l pa pastè. Li pa gen kè bèje. Se nòmal pou l pa konprann. Petèt pi devan li menm li pral konprann. Ok? M di an avan, sèvis. M di tèl lè, tèl lè, sèvis. Epi m kòmanse pase mesaj, sèvis, sèvis, sèvis. Nan jou sa a, m plen lakay mwen a moun, premye sèvis la. E m beni non Bondye fidèl mwen toujou atache avè m. Lakay mwen plen moun. Lè yo wè m di kon m di dyak la, kot dyak la? Dyak la ou mèt epi pa t ap gen moun vini an. Ou wè valè moun ki vini. Ebyen, gen yon ti tan lakay mwen koupe sèk. Jou m ap bay se sèk, pa gen chanm, pa gen kwizin, tout devan plen nèt. Pèp la debake. Ebyen, se ti gwoup moun sa yo vin lakay la. Yo mete nou deyò. Nou fè se yon premye sèvis, nou gen yon mwa. Kounye a la, nou di, ebyen, n ap pase tout tan nou la? M di, èske n ap pase tout tan nou la? Yo vin konprann sitiyasyon an tou. Tout moun revòlte. Nou gen yon ti lokal 40 milyon, nou di, bon, ann eseye achte, n ap fè yon bagay, nou pa ka rete konsa. Pandan n ap chèche ti lokal 40 milyon an, bon, frè Bèna, yon mayestwo di, pas menm yon lokal la wi, yon lòt lokal. Wi, wi, m ale. Lè m ale, yon lokal y ap mande 200 milyon. 200 milyon. M di mèt la, se legliz li ye, fò w bay kòd ou. Li kòmanse desann nan 190, 175, 170. Li rive, lè l rive 170 la, mwen m bay pri, m di m ba w 150. Tout kòb sa, men kòb sa. Li di non, m ap bay li 165, m di kite l a 160. Pa lafwa. Lè gen moun ki ap pale de lafwa, ou wè lavi kretyèn se lavi de lafwa. Lavi de lafwa. Tout sa pou jwe se pa ou wè lafwa. Se pa annik rete ap pale de lafwa, lafwa, lafwa non. Lafwa aji. Amen. Aji. Lè m kanpe bank. M di pran tout moun gen lajan, tout moun ki gen lajan k pap itilize, kòmanse pote prete m. Tout moun ki gen lajan k pap itilize yo, kòmanse prete m yo. Oh, yo kòmanse vide kòb sou mwen. On sèl moun pote 3 milyon, on sèl moun pote 2, gen k pote 7, gen k pote 8. Ayisyen gen lajan papa. Pèp ayisyen gen yon bonte lakay li. Ayisyen toujou gen yon rezèv. Se vre. M di pote tout rezèv yo prete m. Moun yo kòmanse pote lajan, lajan pote. M kontwole nan lajan rezèv yo pote, monte a 33 milyon. 33 milyon. Nou kòmanse sanble, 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 sanble. Nou sanble, nou gon kont n ap prete, nou gon kont n ap prete, nou gon kont n ap prete. Lè n al gade kont lan, kont lan gen 79 milyon. Nou te bay 90 milyon kòm pye. Kòb la manke 11 milyon. La m di komite finans lan, bon, kounye a, nou mèt vann machin mwen an si nou vle. Paske gen pwoblèm lokal, se pa pwoblèm machin k ap regle la. Se pa pwoblèm ki pa legliz k ap regle la. Se pwoblèm kote pou nou reyini. Komite finans la di, bon, si nou vann machin nan, a kisa w mennen fidèl lopital, a kisa w mache ou menm? M di non. Mèt mache a pye, n achte machin nan ankò. Nou pibliye machin nan. Lè fidèl yo wè machin nan pibliye, fidèl yo revòlte. Se kounye a fidèl yo revòlte. Lè yo revòlte, yo machin nan, yo machin pastè Figaro a pibliye. Fidèl yo revòlte. Gon sèvant ki pran kay epi tout moun vin met non. Paske machin nan se li ki mennen nou lopital. Lè nou gen pwoblèm, se li nou rele tout tan, machin nan pa ka vann. Yon ti moman, moun yo bay, moun yo bay. Lè m al gade sou kont la, kont la monte a 92 milyon 500. Nou peye premye biyè a. Nou bay randevou pa lafwa sou 6 mwa pou n peye 35 milyon ankò. Nou bay yon lòt randevou ankò sou lòt 6 mwa pou nou peye lòt 35 milyon pou nou peye. Bondye tèlman beni nou anvan, depi 4 mwa nou gen 35 milyon. Nou peye lòt 70 milyon an nan 8 mwa, 4 mwa, 4 mwa. Lè mèt lokal la wè sa, Bondye touche kè li, li di bon, m fè nou kado 2 milyon. Nou di 2 milyon, paske nou peye anvan lè, nou diminye 2 milyon. Ah, lafwa. Legliz san vizyon. Pa kwè yo kwè nan bay non. Pèp la pa mande prete pou l bay. Men pastè pou l bay. Se mwen, m aprann leson, m ba w leson. Pèp la pa prete pou l bay. Se yo k ap fè l bay. Men mwen m se nèg ki bay anpil tou. Men si ti kòb mwen yo bay legliz li gate m. Ah, pa rize non. Ou wè tèt mwen gwo e pa. Ou mèt wè tèt mwen gwo e pa m bay kòb non. Tout kòb mwen nan legliz. Tande non. Ann kouri li yon vèsè. Paske m pa gen anpil tan. Malachi. Tout moun ala Malachi. Chapit 3, vèsè 7 a 11. Gen yon zanmi, yon bon zanmi ki renmen m depi tout tan. Mwen renmen lè w ap chante, nou swiv ou, ok? Paske ou konn nou pa abitye. Nou pa tèlman abitye. Zafè gen anpil kote m al preche, m pa renmen chante. Konprann? Moun yo al devan m. Konprann? Paske nou pa abitye. Gen yon zanmi, yon bon zanmi ki renmen m depi tout tan. Li genyen kè mwen ak lanmou li tankou chenn ki kenbe. Pèsonn pa ka kase chenn nan, li kenbe m pa amou li. Mwen pou li menm, li pou mwen, pou tout tan e pou tout tan. Depuis le temps de vos pères, vous vous écartez, vous vous êtes écartés de mes ordonnances. Vous ne les avez point observées. Revenez à moi et je reviendrai à vous, dit l'Éternel des armées. Et vous dites, en quoi devons-nous revenir? Un homme trompe-t-il Dieu? Car vous me trompez. Et vous dites, en quoi t'avons-nous trompé? Dans les dîmes et les offrandes. Vous êtes frappés par la malédiction et vous me trompez, la nation tout entière apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux, si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Pour vous, je menacerai celui qui dévore, et il ne vous détruira pas les fruits de la terre. De la vigne ne sera pas stérile dans vos campagnes. Siens, dit l'Éternel. Alò, tan limite, e m ap eseye fè le mieux pou mwen kapab redwi sa m te gen pou m di. Alelouya. Alò, yo di ke kretyen pwotestan ayisyen pa beni nan mesaj yo bay. Yo plis boukonnen anndan. Yo plis boukonnen anndan ke yo beni. Men byeneme, lòm plis pale anndan ke lòm pale ak bouch. Ou wè pandan m ap pale la, mwen tout ap pale enteryèman. Enteryèman. E pafwa ou konn ap tande yon moun men anndan w pa resevwa sa k ap di a. E depi anndan w pa resevwa, ou p ap konvenk. Lamizè fè moun pa vle bay ofrann. Lamizè. Les situations de la vie fè doktrin ofrann ak dim vin tounen yon gwo batay anndan legliz. Gwo batay. Ou mache nan yon legliz ki kwè nan ofrann ak dim epi w di ou pa kwè, epi w kontinye mache nan menm legliz la, ou gen bon sans? Bib lan, Dye pa bay pèsonn dwa pou di moun pa gen bon sans. Ou mache nan yon legliz ki kwè, ki anseye ladim, ki kwè nan ofrann, epi ou mache nan menm legliz sa ou menm, ou pou di mwen m pa kwè. Èske ou gen bon sans? Ou mache nan yon legliz epi ou pa respekte prensip legliz la? An ou se lidè nan legliz, w ap anseye, w ap fè tout bagay, epi ou menm w ap vyole prensip legliz la? Paske ou pran pati bon pou ou a, pati pa bon pou ou a, ou kòmanse ap fè lojik sou li. Epi ou toujou mache nan menm asanble sa. Kiyès ki pastè w? Pastè Baudelaire. Gen bagay m pa konprann mwen. Gen bagay m pa konprann. Gen bagay m pa konprann. M ka konprann gen legliz ki di dim pa sesi, dim pa sela. Yo pa kwè nan dim, yo pa anseye l, ok. Ou chèche yon legliz konsa w mache. Paske se yon legliz konsa ou bezwen, ou chache yon legliz konsa, se li k ap fè w byen, se li k beni nanm ou, se pou mache la. Men m pa konprann kòman ou antre yon legliz, ou li doktrin legliz la, ou aksepte yo pran men w, ou siyen, ou siyen ou di w aksepte afilye, epi lè w fini ou di yo, o mwen m pa kwè nan bagay sa mwen. Wè la, sensèman, mwen m pèdi mwen. M pèdi. Donk ou wè mesaj sa yo pa fasil pou jwenn lòt moun e yo preche. Se ou pastè a pou mete sentiwon ou nan tay ou pou preche. Epi tou se ou Bondye mete responsab. Se ou ki responsab. M te vle fè yon ti etalaj de ce thème. Sa sipoze wè dim avan lalwa. Dim pandan lalwa. Epi tou, èske gen dim aprè lalwa? Alò, pou fòs bagay mwen gen pou di la, pa kwè se pa m rive, men se sa ka sipoze wè. Avan, pandan, aprè. Aprè. Èske Labib ba nou dwa? E fò n dakò se Labib ki bousòl nou. Se Labib ki pou ba nou dwa. Ann eseye defini rapid kisa mo dim vle di. Mo dim nan. On di dim oubyen desim, du latin decima, ki sinifi dizyèm. Sinifi dizyèm. Sa se definisyon pa etimoloji. Dim nan se yon dizyèm ou retire nan revni w, ou mete l apa. Li devan a wè, mete l apa pou kiyès? Pou kiyès? Ok. Ann avanse. Nou fini avèk definisyon an, n ap byen jere tan an. Mentènan, an nou gade ladim avan lalwa. Avan lalwa, Labib mansyone nou yon grand homme de Dieu qui s'appelait Abraham. E nou jwenn se li menm ki te bay ladim avan. Jenèz chapitre 14, vèsè 17 a 21. Talè na wè kiyès ki te bay li. M pa konn si w sonje istwa Abraram. Bondye rele Abraram kite Mezopotami pou l ale nan yon tèritwa ke li menm l ava montre l. E ke tèritwa sa a, li bay Abraram ni pou pitit pitit li yo. Pandan Abraram gon madanm ki steril, li pa ka fè pitit. Benediksyon anonse, benediksyon pwomi pandan Sara pa ka anfante. Yo di nou, lè Abraram, Abram, t ap kite Mezopotami, li te gen yon neve l ki rele Lò. Li pran Lò koke dèyè l. Men, nan apèl Bondye te bay Abraram nan, èske l te di pou Abraram te pran Lò? Dèfwa, gen moun ou pran koke dèyè w. Moun sa w pran koke dèyè w la. Nan pran pòz sansib ou. Menm dlo l ap mete nan je w. Gen anpil nèg nan pran moun koke dèyè l, li soufri, li peye sa chè. Gen nèg ou pran koke dèyè w, l ap mande madanm kouche. E si w betize, l ap gaspiye pitit li. Nan pran pòz twò sansib. Peye sa chè. Pa gen prensip nan vi non. Pa gen prensip nan vre. Li pran ti kouzen, pran pòz ti kouzen li met nan kay ou la, epi wap leve pitit fi. Nèg ki gen dyab, ki gen dyab Damballah sou yo. Nèg ki gen dyab Damballah, pa ka gade fi non mwen. Nèg wè dyab Damballah nan tèt li. Dyab Damballah se fè l mache kouche fi, mache kouche fi, mache kouche fi. Nèg ki gen dyab Damballah menm avèk sèl non. Ou pa ka fè l konfyans. Paske se pa fòt li non, se yon dyab nan tèt li wi. Pou l delivre se dyab la wi pou chase. E gen fanmi menm ki fèt avèk dyab sa menm wi. Dyab Damballah nan tèt papa l, papa l, nan tèt papa l, nan tèt pitit, nan tèt tout kouzen, kouzin. Nan tèt ni fanm, ni gason. Menm jan ou wè gen gason ki pa ka gade fi, gen fi tou ki pa ka gade gason. Se pa fòt yo, gen yon espri Damballah la ki fè yo pa ka kontwole sèks yo. Ebyen, lò sa a, selon Labib, Lò te gen byen pa l, Abraram te gen byen pa l. Nèg yo rive nan peyi Kanaran, yon lobo pete antre sèvitè Lò ak sèvitè Abraram. Abraram, nèg swa, nèg saj, nèg ki gen krent pou Bondye, li di, monchè, Lò se fanmi nou ye, monchè, ann nou antann nou, nou pa bezwen goumen. Ou mèt chwazi. Si w al nan nò, mwen m al nan sid. Si w al nan lès, mwen m al nan lwès. Epi degaje w. Epi Lò gen gran zizye. Lò gade plenn nan. Li gade plenn nan kote k wouze, kote k gen rivyè. Lò chwazi Sodòm. Labib di Sodòm, moun Sodòm move. Moun Sodòm pa bon ditou. Moun Sodòm gen move renome. Depi w ap pede kouri, se pa Bondye ki mande w kouri, w ap pran echèk. Ou wè, gen nèg k al Meksik, m ba w garanti, yo gen pou yo wè. Rezon an, Dye te gen plan pou yo Chili, men yo kite tèritwa a, y al yon lòt kote. Ou mèt make sa pou wè, pastè. Gen nèg k al Meksik, an verite, yo gen pou yo mòde. Paske yo deplase san mo Bondye. Yo kite travay Bondye pou yo. Pandantan, Labib di yon bagay nan Detewonòm 28. Li di Izrayèl, si nou obeyi, m ap beni nou andeyò. Labib di konsa, kretyen an se pòtè de benediksyon. Tankou m vin la ak tout benediksyon. Si w vle pran, pran. Si w vle resevwa, resevwa. Men antanke òm de Dye, mwen se pòtè de la benediksyon de Dye. E se Bib la ki di sa. Se Bib la ki di sa. Wi, Abraram, nan gè sansib li la, kolon vye Lò dèyè l la, yo rive la, gè pete. Anpil fwa, pou byen latè, pa gen frè. Pou byen latè, pa gen tonton, pa gen neve, non, pou byen latè. E menm anndan legliz, ou ta di nan mond lan konsa. Pafwa frè legliz la konn nou vye travay la, li pa dakò lòt frè a pase bò travay la. E konsa sa ye. Nan defann byen latè, pa gen zanmi. Ebyen, lè w leve je l al wè plenn nan, l al boure kò l nan plenn nan. L al rete nan mitan bann mechan. Bann nèg ki gen vis. Nèg ki chaje vis. Gason pa ka gade gason. Nèg ki pa ka, k ap refize fi epi se gason yo renmen. Men ki kote Lò al boure tèt li. Yo di gen 5 peyi nan kontre sa a ki te konn peye taks bay wa ki Dawomey. Sou 12yèm ane yo revòlte, yo pa t peye ankò. Yo pase 1 an konsa, epi 14yèm ane, Kedawomè di sa pa ka ret konsa. Kedawomè mete tèt li avèk twa lòt wa, fè kat, pou kontrekare, pou goumen ak senk wa sa yo. Sodòm, kote Lò abite a, se youn nan peyi yo. Lò kòmanse, sa kòmanse pa mache byen pou Lò. Lò nan pwoblèm, byeneme, paske Lò deplase, se pa Bondye ki di l deplase. Paske benediksyon Lò, se nan Abraram li ye. Lò pa t. gen dwa deplase. E sa fè gen lidè k bay pwoblèm. Gen legliz ou kite ou p ap janm beni. Paske benediksyon te atache a pastè k ap fonksyone a. Depi w kite l, ou kite teritwa benediksyon w. Kat wa sa yo met ansanm. Se maspinen. Yo maspinen se kwa? Yo maspinen Sodòm. Yo pran depi se richès ki gen Sodòm. Yo pran yon pakèt moun kòm esklavaj, pami lèkèl. Yo pran lò, pote l ale ak tout sa yo te gen. Abraram, lè yo pot nouvèl la ba li, li tande sa. Li toujou gen kè sansib. Gen moun, li fè w kriye, ou pa ta renmen ankò non. E pa fòt ou. Gon bagay Bondye mete anndan w, ou pa ka bay moun. Paske gen anpil moun ki konprann. Lè w wè pastè gen kè sansib, e pa fòt non. Se yon bagay ki anndan l. Menm lè w fè l kriye, menm lè w gen pwoblèm nan. Kanmenm. Yo di, lè Abraram tande sa, Abraram reyini 318 nan sèvitè li yo ki ka goumen. Wè, wè, Abraram te gen anpil sèvitè. 318 nan domestik li yo. Epi li pouswiv kat wa yo. A 318 òm ki ka goumen, yo di Abraram bat mesye yo, li met baton pou mesye yo, li met baton, li bat mesye yo, li bat mesye yo, li bat mesye yo, li bat mesye yo. Wa yo kouri, yo monte nan montay, yo jete kò yo nan twou. Abraram baton, Abraram baton, Abraram baton, bat yo, li bat yo. Labib di si Dye è pou nou. Se sèl garanti ou bezwen. Dieu est pour moi. Si w pa gen garanti sa, kè w mèt sote. Ou tande bri sou tò la, kè w mèt sote. Paske Dye pa pou ou. Yo di Abraram bat mesye yo byen bat. Li pran tout moun yo te pran. Li pran yo. Li pran tout richès, tout byen. Epi li tounen avè l. Li tounen a lo, li pran lo. Li sove lo. Gen nèg la t ap di konsa, anhan, pou sa w te fè m nan, se bon. Ah, monchè, monchè, sa w te fè, se li k swiv ou. Gen anpil nèg sa, e sa l ap di, dyab la se bon pou li. Gen nèg la, se sa yo t ap di. Abraram non. Nou bezwen konn istwa sa yo pou nou ka swiv ansyen yo. Fò nou swiv ansyen yo, paske se modèl nou. Se modèl nou yo ye. Epi yo di, lè Abraram tounen ak tout bagay, gen de wa ki vin kontre Abraram. Premye wa se te wa Sodòm nan. Lè wa Sodòm nan vini, li wè Abraram fè siksè nan batay la, li di Abraram, ou mèt pran tout byen yo, ou mèt ban m moun yo sèlman. Abraram di, m pran Bondye pou temwen, m pa bezwen anyen. Abraram konnen kote pou l manje. Abraram konnen kote pou l resevwa. Li pa bezwen anyen nan men nèg k ap fè omoseksyalite, nan men nèg ki renmen gason parèy li. Li pa bezwen anyen nan men vagabon, devan nèg k ap sèvi zidòl. Abraram pa bezwen anyen. Anyen. Anfen, lè l ap mal viv legliz la, se menm ofrann li pa resevwa. On nèg pa ka mache kouche fanm ap bay ofrann legliz. Ou konnen ou mete chita dèyè a. Pa paske kòbè a devan. Pa paske kòbè a devan. A pa bay sa. Epi gon lòt wa. Lòt wa, rele Mèlchisedèk. Yo di wa de Salèm. Yo di non l siyifi wa de jistis. Sa non l siyifi. Mèlchisedèk. Yo di lè Mèlchisedèk vin rankontre Abraram, li pote pen ak diven. Vèsè a pa di ki kote Abraram manje, men Abraram resevwa, Abraram manje. Sa se yon òm de Dye. Wi. M ka yon òm de Dye, m wè w gen krent pou Bondye, m ap chita, m ap manje, m ap bwè dlo san pwoblèm. Men mwen remake se yon vagabon w ye. Men m pran ba ou. Amen. Lòske òm de Dye, fò pridan. Lòske òm de Dye, fò presidan. Amen. Vagabon fidèl la derespekte w, w al lakay li, w al ouvè vant pou al manje. W ap fè l pi pa respekte w. Amen. Fè l pi pa respekte. Amen. Mwen beni nan Bondye paske mwen pa manje anpil. Mwen lakay madanm mwen se yon ti de kiyè manje m manje. M pa janm gen kote pou m ap mete mache manje. Paske vant mwen, m pa manje anpil mwen menm. Madanm mwen toujou nan goumen avè m. M pa gen kote tout kote m al ouvè vant mwen. M al ouvè vant mwen, m ap mete manje, ofri m bonbon, ofri m sesi, ofri m sela. Non. Pa manje anpil, m pa di madanm mwen bon bagay papa. Li tou bouche plas la, pa gen kote ankò. Si w ban m yon bagay lakay m pral avè l. Lakay m pral avè l. Abraham! Abraham! Wow, Abraham! Yo di ke lòske Mèlchisedèk rankontre ak Abraham, li beni Abraham nan non El Elyon, ki sinifi Dye ki kreye syèl la ak tè a. Li di, Beni swa le Dye ki fè w ranpòte viktwa sou ènmi an. Epi Bib la di, Abraham bay Mèlchisedèk yon dizyèm nan tantman. E pa nèg sòt, e pa wa Sodòm non. Si w gon pastè l ap grate men w, li pa merite dim ou. Ou pa sipoze ap bay vagabon dim ou. Wè, Mèlchisedèk konnen ki moun pou li bay dim nan. Li bay, Abraram bay Mèlchisedèk yon dizyèm. E pa vagabon. Sodòm. Wo, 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 wo. Pi gran an se li k beni. Wè, lè yon moun pa bay dim, li vle di li pa rekonèt li gen okenn otorite. Wè, lè moun pa bay dim, sa vle di ou pa rekonèt ou gen okenn otorite sou tèt ou. Yon pastè ka priye pou ou, beni ou, fè bagay pou ou nèt, li prezante pitit ou, ou rele a minwi, ou rele a 2 zè di maten. Kòm m pa konnen, m pa konnen kòm gen lè zafè pa yo ap regle, men nèg k ap travay pou Bondye. Waw. Fè m pale wi. Pa gen pwoblèm isi. Yon moun k ap regle afè Bondye met la. Yon moun ki konsantre sou chèche nanm, k ap okipe nanm. Lè w gen yon pastè k ap travay, ki lè l priye? Lè w gen yon pastè k pap priye, pa bon pou ou. Lè w pa gen yon pastè ki gen tan pou l vin plane la pou kont li. Moman de priyè pèsonèl sa yo, se la wi Dye kominike w. Dye kominike w. M sonje gon lè m ale m plane legliz la. M poko kouche. M poko kouche m plane. Epi Dye montre m sou bò dwat legliz la. M wè gon chen k kanpe la. Ah, Lespri Bondye louvri zye m. Li di m gen moun anndan k ap viv nan adiltè. Sa sa vle di? Paske espri chen. Espri chen fè moun pa ka kontwole sèks li. Sa sa vle di? Vle di gen moun anndan ki pa marye oubyen moun ki marye ap viv nan malpwòpte. Pandan m apèn kouche sou sak mwen. Alelouya. Epi Dye pa pran tan vre, pa pral konnen vre wi. Li pa konnen, pa di legliz paske moun nan vin avili tèt li. Paske pastè moun nan se li ki vin avili tèt li. Ou pa ka al di sa legliz la. Se li ki vin avili tèt li. Li pa kite se lemonn ki pot nouvèl la vini. Ou konprann? Bondye pa kite yo kite, si Bondye pa kite yo kite avili l. Bondye pa vini pa kite tout moun konnen. Se bèje li vin di sa. Bon fason pou jere sa. Fè kidam pou li, ba l liy. Ankouraje l. Se sa wi. Apre Abraham, li konn ki moun pou l bay. Paske, kounye a la, Mèlchisedèk, kiyès ki te Mèlchisedèk? Alò, kòm yo di Labib se Labib ki entèprete Labib. Selon l'étude de l'herméneutique, se pa pèsonn ki eksplike Labib, se Labib ki eksplike Labib. Gen de pasaj nan Bib la ki pale de Mèlchisedèk. Ann nou gade yo. Sòm 110, vèsè 4. Tande kisa l di. Letènèl a jire Et il ne s'en repentira point. Tu es sacrificateur pour toujours à la manière de Melchisédek. Sòm 110 se yon sòm mesyanik. Se yon sòm ki dekri lavi de Jezikri. Sòm 110. Lòt pasaj ki pale de Mèlchisedèk nan Bib la, se Ebre chapitre 7, vèsè 17 epi vèsè 21, ki sanse repete sa pwofesi a te di. Ebre 7, 17, li di, Car ce témoignage lui est rendu, tu es sacrificateur selon l'ordre de Melchisédek. En parlant de Jésus-Christ. Vèsè 21, li di, Car les Lévites sont devenus sacrificateurs sans serment, mais Jésus l'est devenu avec serment par celui qui lui a dit, le Seigneur a juré, il ne repentira pas, tu es sacrificateur pour toujours selon l'ordre de Melchisédek. Qu'est-ce que cela veut dire? Cela veut dire Melchisédek est un type. Tip vle di senbòl, reprezantan, yon egzanp. Yo di Mèlchisedèk, pèsòn pa genyen de twòp enfòmasyon sou li. Yo pa konn jeneyaloji l. Byografi l pa retrase sou wa sa a. Yo di non l siyifi wa de jistis. Selon de vèsè sa yo, kèske sa vle di? Mèlchisedèk sa a Abraram t ap bay dim nan, se te senbòl la. Vrè sakrifikatè, paske yo di non sèlman Mèlchisedèk te wa de Salèm, li te sakrifikatè de Dye. Sa vle di, Mèlchisedèk se te senbòl vrè sakrifikatè a. Mentnan, an rezime, kèske sa vle di? Nèg ki di ladim se bagay lalwa, ladim se sesi, se sela. Kèske sa vle di? Mentnan, Abraram pa bay dim sou lalwa. Abraram est un homme de Dieu, est un homme de grâce. Abraham n'était pas un homme de loi, mais un homme de grâce. Labib di konsa, nou tout nou se pitit Abraram. Kòman n pitit Abraram? Par la foi en Jésus-Christ. Gen anpil nèg ki vle nye sa, ki fè diskisyon sou sa, bagay, men Dye te di, m ap beni tout moun ki beni nou. Si legliz te entèlijan, gen priyè n te sipoze ap fè jiska prezan. N ap priye, priye pou Izrayèl. Beni yo. Seyè, beni Izrayèl. Fè Izrayèl gras. Men Bondye avè w, byenneme. Mwen di Abraham n'était pas un homme de loi, mais un homme de grâce. Sa se te avan lalwa. Bon, donk, m fini, paske m oblije krape mesaj la, paske m pa gen lè. M pa konprann mwen vin gate mwen menm la, paske 2 èdtan mèt la. M pa konprann mwen. Mwen, m anvi konprann evanjelis, paske m pa konprann mwen. Fò m pwoteje frè m nan sans sa. Paske m pa konprann mwen vre la. Twò de fwa pou pastè ki vin mal preche, men premye fwa li vin mal preche. J'ai dit, bon, se premye fwa nou rankontre, m ap ba w a 11 è. Men l ap tèmine a 1 è. Oh, m di bon, medam viv. M viv, je me m ap dekri, m ap dekri la crainte de Dieu. E non sèlman m ap preche, epi gon seri de bèl kantik k ap desann anndan m pandan m ap preche, m ap pase, m ap pase, m pedale, m pedale, epi gon ide ki di fò w gade lè a. Lè m gade lè a, m wè m prèske Nan midi 45. Epi, m ta fèk kòmanse preche. Mwen pran yon bann bagay pou mwen. Wè la, lè a fini. Lè a fini. Ou wè sa? Ban m konkli. M konkli pou ou. M fè dezòd. Konkli pou ou. Wè, m ta sipoze fini avèk nou. Ban m fini pou ou. Sa se te avan lalwa. Ban m wè yon vèsè, de vèsè pandan lalwa. Ok, pandan lalwa. Kouri, kouri, ouvri Bib ou avèk mwen. Pandan lalwa. Wè, m kite rès avan lalwa. Pandan lalwa. Levitik 27, vèsè 30 a 31. Sa se pandan. Pandan. Levitik. Lévitique, chapitre 27, verset 30. 27, verset 30. Tande, m p ap li tout non, men li l ata vèsè 34 ou menm. Toute dîme de la terre, soit récolte de la terre, soit du fruit des arbres, appartient à l'Éternel. C'est une chose consacrée à l'Éternel. Voilà. Voilà. Ba li vèsè orijinal la. Hein? Toute dîme de la terre, soit des récoltes de la terre, soit du fruit, soit des arbres, appartient à l'Éternel. C'est une chose consacrée à l'Éternel. Et tout espace la pale sou la dim, nan vèsè 34 la, li di, tels sont les commandements que l'Éternel donna à Moïse pour les enfants d'Israël dans le mont Sinaï. Tout dim nèt appartient à l'Éternel. Note byen pou isit la, vèsè a di, la, dim nan pou kiyès li ye? Pou kiyès ap mete apa? Pou Letènèl. Letènèl. Ann swiv toujou. Ann swiv. Nonb 18, vèsè 20. Nonb 18, vèsè 20. M pa konn si w beni la, mwen m ap beni la mwen. Kòm se sou bay m ap pale, mwen pa beni sou bay, mwen m ap beni la mwen. Lè mwen santi m ap beni la. Nonb 18. L'Éternel dit à Pharaon, tu ne posséderas rien dans leur pays, et il n'y aura point de part pour toi au milieu d'eux. C'est moi qui suis ta part. Se mwen menm ki posesyon nan mitan moun Izrayèl yo. Se Bondye k ap pale avèk Arawon, le sacrificateur. Ok? Li di, nou pa posede anyen nan peyi a. Ok? Nou pa genyen yon pati nan mitan moun Izrayèl yo. Se mwen menm ki pati nou. E se mwen menm ki posesyon nou. Letènèl k ap pale la wi. Li di, nou pa gen yon pati nan mitan moun Izrayèl yo. Li di, se mwen menm ki yon pati pou nou. Se mwen menm ki posesyon nou nan mitan moun Izrayèl yo. Vèsè 21. Je donne comme possession aux fils de Lévi toute dîme en Israël pou sèvis yo fè nan tanp la. Vèsè sa yo. Wi, piske n pa gen anyen, si n al li nan Jozye, te mwen m te make vèsè pou nou la, te mwen ki kote nou jwenn li, je kwè nan Jozye, chapitre 13. Chapitre 13, w ap jwenn Moyiz nan separasyon an, li di, selon lòd Letènèl, la famille de Lévi pa gen posesyon. La famille de Lévi pa gen tè. Se lòt moun yo k ap bay la famille de Lévi kote pou y abite. E gon seri de vil ki pwoklame, si t ap fè yon etid konplè sou liv Levitik la, ou t ap wè l trase plan. Gen vil ki dwe konstwi ki se vil dè Levit. Epi pa gen anyen ladan. Dye di, poutèt yo pa gen anyen, yo pa resevwa pozisyon, ebyen, Bondye ba yo kado tout dim ann Izrayèl. Kounye a, nan Detewonòm, gen lòt detay, kote l pale de dim anyèl. Gen anpil moun ki di, si pou ta bay dim, fòk se anyèlman pou ta bay li. Bon, oke. Men, lè n pale de dim anyèlman, tankou ann Ayiti, te gen yon manje ki rele pitimi. M pa konnen, kòm nou menm moun lavil nou nan ye la. Pitimi. Pitimi, depi m tou piti m swiv, ou mèt te plante l nan me, li la pou desanm. Gen plizyè, m pa pale de pokon an non, gen youn menm, gen youn. Se li papa m te konn plante. Kèlkeswa lè w plante l, li la pou desanm. Si w plante l, si w plante l pre desanm menm, pase pou l pa pouse, pase pou l pa pouse an desanm. Li pito gate. Se yon rekòt chak ane. Se yon bagay nòmal. Se w bay yon dim pitimi chak ane, ou bay li. Se yon bagay nòmal, chak ane ou rekòlte l. Ok. Isit la, e kote li dim pa ka lajan. Ebyen, si dim pa ka lajan, sa w rekòlte? Ebyen, fò ta, lè w touche, fò ta pran kòb dim nan pou w al achte manje avè l. Ou ta bay li. Ou ta bay li. Ou ta bay li. Nan Detewonòm nan, Gon kote Dye di moun Izrayèl yo, gon dim y ap mete apa, epi dim sa se li menm k ap destine ki kote li al manje. Epi li di, chak 3 ane gon dim n ap retire, n ap mete nan pòt nou pou etranje, pòv, pou menm lafanmi Levi ankò pa gen anyen, kapab vin pran kichòy. Tande byen byeneme. Mezanmi, pastè, on ban m 5 minit ankò. M ba w garanti, ok? M ap kanpe a 10. A 10 m ap fini. Pou m ka konkli, paske fò m rive nan konklizyon. Nan konklizyon. Kounye a, mentnan, ann nou gade nan Nouvo Testaman. Nan Nouvo Testaman, gen yon vèsè la, m ta sipoze analize avè w. Men m p ap ka analize l. Se nan Matye 23, vèsè 23, ki mansyone mo dim nan, nan Nouvo Testaman. Kote ou jwenn Dye fè yon repwòch avèk Farizyen yo. Farizyen yo bay dim nan tou sa yo genyen, pandan yo te neglije sa k pi enpòtan. Lajistis. Lajistis. Li di, nou neglije lajistis epi nou pran pòz nou. N ap mache bay dim, nou bay dim ap sa genyen. Labib di, Jezi di yo, se lajistis pou nou pratike pandan nou p ap neglije lòt bagay yo. Ou wè, selon vèsè sa a, anvan w pote dim, fò w dwat. Fò w jis. Si w pa nan lajistis, w ap vin bay dim. Hein? Si w ap viv nan peche mèt la, w ap viv nan plas yo di w pa yo pa maye, w ap plede gwonde mèt la, epi chak dimanch w ap bay anvlòp dim. Pa bay konsa. Pa bay konsa. Lavi w anvan. Fò w dwat anvan. Fò w dwat. Fò lavi w pwòp. Pa gen bagay k ap pran lajan nenpòt kote pou vin konstwi kay Bondye. Pandan m di w m mezi 160 milyon pèso, Bib di m pa pran lajan tout kote non. M gen yon emisyon m fè chak maten. Si m mande kòb sou emisyon an, m t ap gen kòb wi. Paske moun nan peyi etranje pa konn kòman l ap viv. M pa bezwen lajan w met nan konstriksyon Bondye. M ap viv nan plas yo, se pou vòlò li, w pa konn kote moun nan fè kòb li. W al pran kòb li met nan konstriksyon kay Bondye. Wè, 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 wè nou malere, pa gen dlo anyen. Pa gen dlo anyen. Donk, ou konnen pase yon moun pase gen kòb, bay kòb, bay kòb. Mwen pa bezwen vin atake m pou mwen gen kòb, bay kòb. Bay kòb. W atake, w atake, w atake pou granmesi, bay kòb. Pou granmesi, bay kòb. Men, nou pa bezwen lajan nan move kondisyon. Pa bezwen lajan fèt nan move kondisyon. Depi w lajan pa, depi w lajan pa konn sous li, pa bezwen. Zafè konseye de bagay nèg pran. Pa pran ladan yo. Lè ou vin bay péton, péton peyi, lè ou vin bay péton peyi sou la, lè ou di m bay péton peyi la, èske m pa konn si m pa sesi la. Lè gen benefis la, m ap eskanti kò, m ap bay yo. M di, eh, ki sa péton peyi la, lè ou di péton peyi, se gran nèg ou fini lajan, yo vle vann gaz malere. M di, kilè gran nèg te vle bay malere konsa? Mwen, li mwen, piske m pa konn sous lajan, pa gen. Gen nèg ki pèdi 10 milyon, gen nèg ki pèdi 15 milyon. Mwen, m pèdi zewo. M pèdi zewo. M pèdi zewo. Paske depi m pa konn sous lajan, m gon bagay nan mwen, depi m pa konn sous lajan. M pa ka pwouve. Depi yon fidèl, m pa konn w ap travay, w ap pote dim, w ap bay gwo ofrann. Fò m rele w nan ri. Ou konnen kote w jwenn lajan sa? Ou pa travay, w ap bay ofrann. Ou pa travay, w ap bay dim. Kote w jwenn dim sa? E gen pastè k ap pran plezi, pran plezi tout bagay. Mezanmi, men la prèske ankò. Men la prèske ankò. Ok. Ou wè nan pwoblèm mete pastè. Ok. Pou nou konkli, pou nou konkli, byeneme. Èske Labib nan Nouvo Testaman, donk èske nou ka peye dim? Ann al gade yon lòt vèsè. 1 Korentyen 9, vèsè 13 a 14. 1 Korentyen 9, vèsè 13 a 14. Alelouya. Alelouya. 1 Korentyen. Oh, m ap li 1 Korentyen mwen menm. Alelouya. 1 Korentyen 9. Ok, la. Yon vèsè enpòtan la. Tout moun suiv. Ne savez-vous pas, apot Pòl k ap pale, ne savez-vous pas que ceux qui remplissent les fonctions sacrées, l ap pale de moun nan tanp lan, y ap pale de sakrifikatè yo, ok, lè moun ki te ranpli fonksyon sakre nan tanp lan, nan tanp lan, Que ceux qui servent à l'autel ont part à l'autel. Moun ki te konn ranpli fonksyon sakre nan tanp lan, yo te konn nouri kòman? Yo te konn nouri kòman? Par le temple. Moun ki te konn ranpli fonksyon sakre nan tanp lan, yo te konn nouri pa le temple. Moun ki te konn bay sèvis a lotèl, ki t ap ofri, sakrifikatè yo ki t ap ofri sakrifis, yo gen yon pati nan sakrifis la. Gen yon pati nan vyann nan sakrifikatè yo ka manje. Mentnan, lapot Pòl avanse. Vèsè 14. De même aussi. Le Seigneur a ordonné à ceux qui annoncent l'évangile de vivre de l'évangile. Si w se yon radòtè, pa yon pwoblèm. Men si se levanjil w ap preche, se sa k fè jodi a, pa gen pèsonn stab. Pa gen pèsonn ki stab. Nèg la evanjelis, legliz pa ka pa devan. Sa fè, ou gon legliz ki reyini chak dimanch, pa gen pèsonn ki nan lari k ap fè evanjelizasyon. Pa gen pèsonn ki nan lari k ap fè evanjelizasyon. E evanjelis la travay pi rèd. Li tèlman fatige sou pye menm priye li pa priye rèd. Paske nòmalman, evanjelis la, li gen enpòtans li. Li gen enpòtans li. Lè yon nèg gen onksyon evanjelis, mwen m kontan avè l. Paske ou wè onksyon evanjelis la, li toujou akonpanye ak mirak. E sa fè lè evanjelis la, ou pa gen ministè sa anndan ministè a, ministè a gon pwoblèm. Paske pastè se pèt li pèt. Kounye a evanjelis la vin gon yon vid. Vin gon yon vid anndan ministè a, paske legliz la te sipoze ka peye evanjelis la tankou Chili la. Legliz la te sipoze ka pran swen evanjelis la, peye founas li nòmalman pou l te stab. Bon, isit la si menm pastè a pa stab. Si menm pastè a pa stab, ki moun k ap stab? Atansyon, mwen m stab, m pa travay. M gen plis ke 3 zan la m pa travay. Mwen m stab. M pa vin ouvè kòm la pou m ba w manti, pou m di w legliz mwen peye dim non. Legliz ayisyen pa peye dim. Si kote pou te peye dim, kòb la t ap tèlman anpil, kòb la t ap ka fè tout bagay nèt. M t ap ka peye tout ouvriye yo. M t ap ka peye FUNAS yo, AFP yo, CCNTIA yo. Paske kòb la t ap anpil kòb. E menm kòb sa a t ap achte enstriman. Lè yon fidèl malad, yo t ap ka mennen l lopital. Yo t ap ka mennen l lopital. Lè yon fidèl gen yon dèt, li pa ka peye l, legliz t ap ka soutni l. Men lè konsa, legliz la raz. Sa Bib la di la, li di menm jan moun ki te konn ranpli fonksyon sakre nan tanp lan te viv pa le tanp, menm jan tou, Lesenyè a òdone se pou moun k ap preche levanjil la viv de levanjil. Kounye a la, m pa vle reponn kesyon an, w a di m si Nouvo Testaman dakò pou moun peye dim, albè si pa dakò peye dim. Si l pa dakò peye dim, mentnan, si w pa vle rele l, di m kisa Labib di la kounye a la. Si w pa rele la di m, fò w pa wont non. Si se mo dim ki gen pwoblèm nan, fò w pa wont non. Paske moun lontan yo te konn viv pa ladim. Kounye a, ou menm ou di dim pa nan Nouvo Testaman. Ou pa vle mete dim, men kisa w di mwen, kisa w di? Gen anpil moun se chichichi. Se rezon l ap chèche. Se bay l ap bay. Lajan sòl li p ap rete san peye. Yon moun pa kite kòb sòl li pral fè retire 20 mil fè sòti. Moun ki resevwa milyon e 100 mil pèsòn yo di mwen. Mwen wè gwo 100 mil pèsòn. Mwen koubyen la. Ok, kòman ou konprann Bondye wè 10 mil pèsòn twòp twòp kòb? Sa fè nou tèlman raz. Nan ofrann ou pa janm wè, ou pa janm wè biyè 5 mil. Isi. Mil, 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 mil. Epi mil la pa anyen. Menm yo ka fè yon kado mil deyò a. E Ayisyen fonksyone konsa, Ayisyen laj. Ayisyen laj. Chilyen pa bay mil pèso pase. Men nan plis ou wè Ayisyen bay pwoblèm, y a mil pèso. Sa pa fè anyen. Ayisyen dwòl. Sa vle di, sa k pi fasil la ou fè. Fasil la ou fè. Li difisil pou jwenn 10 000 pèso nan, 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 nan kòbèy la. Mil, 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 mil. Elas! Pastè, ban m, ban m, ban m kouri li vèsè sa. Galat 6, vèsè 6. Ale, ale, ale. Ann kouri. Li tou prè la, aprè, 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 aprè 2 Korentyen, Galat 6, vèsè 6. Hein? Galat 6, li tou prè la, wi, Galat 6, vèsè 6. Sa l di m la? Que celui à qui l'on enseigne la parole fasse part de tous ses biens à celui qui l'enseigne. Ah. Ou konn sa pastè Kreyòl la di? Èske w konn sa pastè Kreyòl la di? Moun k ap resevwa bòn nouvèl la fèt pou separe tout sa l genyen ak moun k ap ba li l la. Ou gon vye monitè k ap anseye, ou pa konn ki lè l fèt, ou pa janm fè yon jès avè l, ou pa janm achte yon sentiwon ba li, ou pa janm mete yon. Mezanmi, nou dekouraje ouvriye yo. Sa k bon la, nou Ayisyen, nou pale yo mal olye n ankouraje yo. Nou ba yo tout non. Labib di moun k ap tande pawòl la fèt pou separe tout sa l genyen. Ebyen, kout wòch. Ou di Nouvo Testaman pa gen dim. Ebyen, e sa, kòman w vle sa? Ebyen, ann ba w lòt non. M kote ti kout, ti kout. M kote chichou, chichou, bay ou pa bay, ou bay pawòl, bay pawòl fè lojik, se chichou, chichou. E pa pwoblèm dim ou gen mo dim pase si pase la. Eey! Atansyon! Gon lòt vèsè, men sa a, m kite. Li di pa mare bouch bèf la pandan l ap foule grenn nan. Louvriye ki travay. Menm moun k ap bale tanp lan, ou pa ka lage l nan bale tanp lan konsa. Ou pa janm rele l nan reyinyon. Li kite kay li chak samdi, vin netwaye, vin sesi, vin sela, epi tout pou laglwa de Dye. E se pou rezon sa, yon bon lè ou pa wè l ankò, l pa vin ankò, mari di monchè, mari di m ap fè yon pa ankò. Rezon an, nou pa ankouraje moun. Si w betize moun sa, lè w vin la, ou tèlman frekan. Ou kisa w konnen pa kretyen konn fè? M gen pwofesè k anseye timoun yo. Gen paran ki tèlman frekan, k al fè malelve avèk pwofesè yo wi. Paske konn ankouraje yo wi. Jere timoun pa bagay fasil non. M ap pran dènye vèsè. M p ap li non. Pwovèb 11 vèsè 24. Moun ki bay, sa pa anpeche li vin pi rich. Men moun ki pè. Lè w voye yon pèso anlè l tonbe atè, li fè pè! Moun ki chich se konsa yo ye. Gen moun ki di, menm ak pitit li. Gen moun ki tèlman di menm manje li p ap manje. Alò, an moun sa pa di ba ou. Que Dieu vous bénisse, bien-aimés.